Bonswa, nou byen kontan avèk ou jodi a, ou menm ki abone nan chèn nan, ou menm ki pral fè zanmi w abone nan chèn nan. Jodi a la nou pral pale w de yon maladi ki rele mekafili. Souvan nou konnen gen yon seri de moun ki gen de maladi trè biza. E an Ayiti yo ka di ke se lwa ki fè moun nan sa eksetera. Men nan lòt peyi, le pli souvan yo konn fè dè etid, yo konn fè moun al wè de psikològ. E nan kad sa a, nou vin pale w jodi a la de yon maladi ki rele mekafili. Yon atirans ke yon gason genyen pou dè objè mekanik. E le pli souvan, se de machin. Wè, jan nou tande a, se sa. Sa k ka rive lè moun nan gen maladi sa? Lè moun sa gen maladi sa, li fi pa enterese l. E sa k enterese l, se machin. Oke, tout moun renmen machin, tout moun renmen bèl machin. Men le pli souvan, ou konn wè yon moun ki renmen yon machin, li atache avèk machin nan, men ou pa konnen andsou sa k ap pase. Gen moun nan li menm pou l santi l byen, e moun ki soufri maladi mekanofili a, se avèk yon machin pou li ap fè lanmou. Ann ale pi klè, l ap fè bagay avèk yon machin. Wè, jan n tande a, se egzakteman sa. Gen de maladi ki trè biza deyò a. Si w mande m, èske maladi sa egziste ann Ayiti? M pa konnen. Yo poko siyale jan de atitid biza sa yo, men pa kont, o Brezil, an Tayland, yo siyale bagay sa. Okontrè, gen de foto avèk videyo sou entènèt la, ki montre w kote ke nèg la rale tòlpin li epi pou l foure l nan moflè a. Egzakteman, se la l fè l. Defwa, l konn ale devan machin nan tou. Bon, m pa konnen l ap chache yon tou devan machin nan, men dèyè machin nan, sitou nan moflè a, se la l foure tòlpin li epi l ap brase bèl legim li. Nou imajine menm lè nèg la k ap foure tòlpin li nan moflè a, e li k ap foure l tou kote ou fè gaz la. E, bon, nou pa ka imajine sa k ap pase non, aprè nèg sa fin jwi nan tank gaz la. Men, si yon moun ta wè yon bagay konsa ann Ayiti, w ap di, kèt mesye, gad sa lwa fè moun nan, eksetera. Pwobableman se yon moun, yon mò machin yo voye sou li, oubyen yon mò mekanisyen yo voye sou li, eksetera. Donk, m pa konnen èske sa egziste isit, jan m di nou an, men m si ke atitid sa, se konsa n t ap tradui l isit. Ou imajine w nèg ki wè yon bèl machin, e ou menm la, si w se yon gason nòmal, ou wè yon bèl machin, epi ou ta renmen posede machin sa pou w ap kondwi machin sa pou tout moun ap wè w, pou tout moun ap wè w ke ou reyisi, ou gen yon bèl machin, eksetera. Enben, moun ki gen maladi sa ki rele mekafili, se yon moun li menm, li wè machin nan, menm jan ou menm ou gason, ou yon fi, ou santi ou fantasme, ou santi ou ta viv avèk fi sa, ou ta marye avè l, fè tout bagay avè l, viv avè l jiskaske ou mouri, enben egzakteman se konsa nèg la wè machin sa. Donk li menm li wè machin nan tankou son fi. Pou li menm son fi k devan l, epi l ap fè lanmou avèk machin nan. Donk, men le pli souvan, se de moun ki pa gen machin sa yo. Nou ka imajine moun yo pa gen machin nan, se moun nan ki ap mache konsa epi nan lari epi l wè machin nan eksetera. Epi li rale tòlpin epi l foure l anba, anndan moflè a. Bon, e nou konn wè fim Transformers yo, nou konn ap mande kòman yo fè machin sa yo ap fè yon seri de, y ap pale, y ap mache, y ap goumen eksetera. Bon, an blag konsa pwobableman se yon mekafil ki gwòs yon machin epi li bay Transformers. Ke n ap siyale w ke mekafil la li menm se yon devyans seksyèl, se yon maladi mantal nou kapab di pou moun ki tèt dwat yo. E kote ke gason li menm gen yon atirans seksyèl pou yon machin. Pou nou tande byen, yon atirans seksyèl pou yon machin. Donk, ou gen dwa rive la nan yon mezon yo vann machin, ou tonbe amoure de yon machin, ou ta renmen kondwi l pou tout moun ap wè w. Men sa li menm, li tonbe amoure de machin nan, li ta renmen pou machin sa pou l ap fè lanmou avè l chak jou. Donk, ou ka imajine nèg sa sou volan machin sa, epi ke ou panse se kondwi l ap kondwi li, l ap enjoy wout la, men poutan se plezi seksyèl li ke l ap pran sou volan an, nan moflè a, devan machin oubyen m pa konnen sou kò machin nan nèt, eksetera. Donk, psikològ yo pale anpil de bagay sa, men yo pa rive vrèman defini egzakteman atitid sa, e kisa k fè yon moun gen vin gen maladi mekafili. Donk, nou ka imajine ke se yon vyolans seksyèl ke nèg sa fè sou machin yo. E machin nan pou ryen li menm. Dayè, se yon objè li ye, li pa gen yon konsyans, eksetera. Mekanofil la, kisa li ye li menm? Se yon nèg ki gen yon devyans. seksyèl, lè l wè yon machin, donk, menm jan avèk ou menm ki nòmal, ou wè yon machin e ke ou ta renmen achte l pou posede l, pou ap woule l, pou tout moun wè ke w reyisi. Ebyen, jisteman, mekanofil la, li menm, ki sa l fè? Li menm, lè l wè machin sa, li plis anvi fè lanmou avèk machin nan, swa l pase pa devan oubyen pa dèyè. Bon, pa dèyè a menm, li kapab fouye tòlpin li nan moflè a, epi l ap bwase bèl legim li, eksetera, tankou se te yon fi. Donk, jan de maladi sa yo trè biza, e gen anpil moun ki gen yo, de moun ke petèt ke w pa ta sipoze, sa k fè w pa fin konn moun tout bon. Men m ap siyale w ke nou poko tande maladi sa isit. Donk, nou imajine kisa ki kapab atire yon mekanofil nan yon machin, pwobableman se fason motè a ap gwonde a, se koub machin nan, eksetera, se jan machin nan ye a. E m sipoze gen nèg sa yo ki renmen de machin ki ansyen, e de machin ki nouvo tou. E de tout fason, chak gen preferans pa yo, sitou lè n konpare l, menm jan m te ka di w, se yon fi. Donk, menm jan yon gason k nòmal, e sa n rele nòmal nan sosyete a, ki gen atirans pou nenpòt fi, gwo dèyè, dèyè plat, sexy, gwo, eksetera. Enben, menm jan tou, nèg la gen dwa se yon mekanofil li ye, li menm maladi l nan tèt li. Epi sa k pase, li menm, li atire vè gwo bout machin, pwobableman kamyon, yon ti vwati, yon bèlin, yon machin ansyen, machin ki vann chè, bokota, eksetera. M pa konnen kòman sa mache. De tout fason, maladi sa li egziste. N ap poze tèt nou kesyon, èske yon mekanofil se egzijibleman yon mekanisyen? Donk, se ta pwobableman yon bon alyaj. Donk, yon nèg k ap depane machin, k ap ranje machin, eksetera, e ki mekanofil, sa t ap biza anpil. Imajine w ke nèg la renmen machin nan, chak swa fè lanmou avèk machin nan, e ke ou menm ou ba l ranje machin nan, ou poko janm ka jwenn machin, poutan machin nan ranje lontan sa, nèg la ap enjoy li avèk machin nan, se trè biza. Donk, m pa ka di ke yon mekanofil se yon mekanisyen, men m di ke pwobableman se yon bòn okazyon pou misye pratike ak seksyèl sa. Men le pli souvan, se de moun ki nan lari, jan m montre w videyo, de moun ki nan lari k ap chache bèl machin. Menm jan ou menm ou kanpe sou tèt mi oubyen w ale Channmas la, yon kote ki gen anpil moun, epi w ap pase, w ap gade pou wè kiyès ou te al file la kòm fi, enben nèg la tou li menm li pa byen konn mèt machin nan, li wè machin nan la epi l veye moun, epi l veye moflè a epi l foure tòlpin li ladan l. Donk se egzakteman konsa maladi sa li reyaji. Èske gen yon remèd pou li? Non, yo pa pale de remèd pou li, m pa konnen kisa k ka geri yon jan de maladi konsa. Èske yon mekanofil gen atirans tou pou bekàn oubyen pou motosiklèt? Sa m pa konnen, men pwobableman wi pou motosiklèt. Men tout videyo yo montre w yo, se de vwati ke yo ye. Mentnan, an rezime, moun ki fè maladi sa rele mekafil, men maladi a rele mekafili. Ok? Donk, li egziste, m pa konn si li egziste isit, m pa konnen. Ou menm k ap gade videyo sa, si petèt ou te ka, petèt bò lakay ou, gon moun konsa, ou ka siyale l nan kòmantè la, eksetera. Pa etone nou, bon jou, epi w ap tande ke gon gwoup mekafil nan mond lan ki deklare, bon, wi, mwen renmen machin, e ki ap fè manifestasyon, fòk yo gen dwa yo pou renmen avèk yon machin. Pa gen anyen k ap etone nou sou tè sa, ou gen pou yon bon jou, sa rive. Kèt! Kot maladi sa sòti? Ou pa ka imajine kòman pou yon moun fè ap fè lanmou avèk yon machin e ki sansasyon ke li jwenn. Men, èske se yon moun fou? M pa konnen. Si an Ayiti yo t ap rele l moun fou, pwobableman. Men se yon maladi ki bèl e byen egziste. M pa konn kòman l fè, si l ap tann moflè a frèt, si l ap tann oubyen li cho, m pa konnen, epi l foure tòlpin li ladan l, ki sansasyon l jwenn nan sa, m pa konnen. Se bagay n ap di w ki egziste bèl e byen sou entènèt la. Èske yon fi sibi maladi mekafili? Non, yo pa rapòte sa. Yo pa rapòte l. M pa konnen si l egziste vrèman pou fi. M ta byen renmen wè sa, kòman yon fi pral enjoy li avèk yon machin. Se biza, hein? Donk, ou menm ki etidyan sikoloji, ou menm ki sikològ deja, ou ka al fè rechèch epi ba nou ti enfòmasyon nan kòmantè yo. E sa w panse de maladi sa, ou menm k ap swiv tou, ou menm ki pwobableman tande se premye fwa, n ap envite w ale sou kòmantè la pou w pataje opinyon, eksetera. Epi pa bliye fè zanmi w abone, e vizyone e pataje videyo n yo. Konsa n a ankouraje pote plis pou pwochèn fwa. bèl videyo e avèk bèl enfòmasyon. Babay, se te yon plezi.